Koko manman w Pierre Espérance. Koko manman w, kolangyèt manman w Pierre Espérance. Se pou m te di Pierre Espérance ke m pa pè l, li se yon blofè. Pou m te di Pierre Espérance ke li se, m pa odasye, se yon visye li ye. Li te mande m kat telefòn, li te mande m gaz, m pa t ba li. Kòm chyen, kòm visye. Y ap mande m lajan. Nou mande m lajan pou nou fè m pè. Bon, ban m di w bagay. Nou mande m lajan tout tan, n ap ban m presyon. Nou di m se yon nèg ki di. Nou di m se yon nèg ki pa bay lajan. Nou toujou ap mete nou nan bagay pou nou ka fè m pè. M pa fè lajan pou m peye nou. Si m te nan dwòg, m t ap fè la, m t ap peye nou. Si m te nan koripsyon, si m te konn vòlè, m t ap kite lajan pou nou. M pa egare. M konnen m t ap fè lajan pa nou mete akote pou nou. M pa fè lajan sa. Paske m pa t gen lajan sa, m pa fè l pou nou. M wè nèg ki fè lajan, m wè nèg ki devan m ki fè lajan pou nou, pou peye nou. Men mwen m pa fè lajan pou m peye nou. Nou pa gen la, m p ap gen kòb sa pou m peye nou. I'm sorry. Paske m pa fè benefis pou nou. E si m te fè, m t ap fè pou nou tou, paske m wè nèg ki fè, m konn nèg ki fè, m konprann, e m konprann estrateji nou an. Estrateji nou an tou, m konnen l. M konnen l, e m konnen, m wè moun k ap peye nou. M konn moun ki peye nou, paske yo tou fè kòb pou yo tou peye nou, pou nou fè yo bèbè, pou nou fè yo pa pale. Bann kolengyèt manman nou. Mwen, nou pa ka fè m bèbè. Ok? M pa odasye. Eskize m, Ayisyen. Paske si yon nèg di m odasye, m ka di l kolengyèt manman l tou. E pa sa k fè m nou pa ka senatè m. Okontrè, n ap pi byen vote m. Paske m se yon nèg ki gen karaktè. Fò nou vote nèg a karaktè. Si yon nèg di m visye, epi m di l kolengyèt manman l. Si yon nèg di m odasye, m di l koko manman l. E m pa odasye vre. Se mwen pou nou vote. Paske nèg ki di m visye a, l ap fè nou pè. Misye di m odasye. Si misye di m odasye, m ka di l koko manman l tou. Koko manman w, Pierre Espérance. Koko manman w, kolengyèt manman w, Pierre Espérance. M konnen gen moun ki pral fache la. Gen moun ki pral di, oh, ah, nèg sa yo, bagay fantom. Yo pral di tout bagay nou vle. Men misye ka di m odasye. Men odasye a, sa l vle di? Ki sans li gen? E fransè li ye. Men m pale kreyòl. A misye. Ok men. M pa odasye men. Ou se yon chyen, ou se yon kriminèl. Nou tiye twòp moun a bouch nou. Ok, nou sal karaktè twòp moun. Men m pa pè nou men. M pa pè nou paske rapò ou pa ka fè ankenn anyen de mwen. Sa w te ka fè de mwen ou pa ka fè l paske ou pa konn anyen. Paske ou pa ka fè ankenn anyen nan sa m fè. Nan travay entèlektyèl ke m fè nan palman an, nan lwa ke m pwopoze nan palman an, ou pa ka fè anyen ladan l. Ou pa ka di anyen ladan l. M pa k bèbè. M se yon nèg ki pale byen. E m pale lè pou m pale. Lè n ap, si m t ap pale de Ayiti, m t ap pale avè nou. Kòm se vòlè nou ye, kòm se visye nou ye, kòm se Jovenel nou te bezwen tiye. E men ou di, m pa konn si fò w jere zòrèy ou menn. Ou di ou genlè ap pèdi anpil kòb nan poke, nan lawoulèt la menn. W ap di pi w ap pede pèdi nan lawoulèt menn. Pi w ap pede jwe lawoulèt w ap pede pèdi. Epi ou konnen bagay yo menn. Men m di w m pa gen pwoblèm, mwen m se yon jwè tou wi. Men m se yon jwè a kostim, yon jwè a vès paske m pa jwè lawoulèt, ou konprann? Se yon jwè m ye tou, ou konprann? Men m pa jwè lawoulèt. I'm sorry bro. Ou konprann sa m di w lan? So, paske lè yon nèg ap jwe lawoulèt w ap pèdi. Sitou m gen enpresyon boul ou nan lawoulèt se 10 oubyen 25 52. 10 01 oubyen 25 52 ou jwe. Ou konprann? Ou genlè ap pèdi anpil nan lawoulèt la, fè mwen fè ou gen ti pwoblèm. Ou konprann sa m di w lan brother? So, mwen m di w, yon fwa w ap bliye, m pa t janm di w, ou di sa non. M pa t janm di w ke Pierre Esperance te fè rapò. Ou tèlman nan lespri w, ou konn misye se rapò sèlman l fè. Li tèlman anndan sèvo w. Misye tèlman kwit sèvèl ou, ou tèlman kwè nan rapò misye, ou menm panse depi yo pale de misye se rapò. Non, m pa t di w sa. Al regade bagay m te fè avè w la pa t gen rapò ladan l. Mwen te di w ke misye te di a 9 è di maten, nan yon emisyon, nan yon radyo, paske m se yon nèg ki koyeran, ou di, nan sa m di. Ok, nan yon radyo, a 9 è di maten, misye te di yo jwenn yon senatè, bon, epi a 11 è nan palman an, yo te gentan vin di m kidnape, a 12 è m kidnape. E sa m te di w, brother. M pa di w misye te fè rapò. Men misye tèlman pwisan nan bagay sa a, Misye te gentan konnen avan lapolis, misye te gentan anonse l avan lapolis arete l. Kòm se Gédéon, Roody, ban m di w yon bagay. Roody menn, ou gon gwo pwoblèm wi la, Roody. Roody Sanon. Roody Sanon, ou gon pwoblèm wi menn. Ou gon gwo pwoblèm Sanon. Kòm moun pa m. Ou se moun pa m wi papa m, ou gon gwo pwoblèm. Ou di, Gédéon di w sou mwen, e ou di Pè Esperans se ekip ou. E gon lè w te di chak moun gen ekip pa yo. A di si Pè Esperans te di a 9 è m te kidnapè, Gédéon di a 98 pousan m te kidnapè. E ou di Gédéon di w ke li pa t ka al Machan e akoz de Anèl, e Anèl tiye nenpòt 2 polisye Machan devan Gédéon, e se sou rèn Gédéon, se lè Gédéon te chèf polis lan, li voye plizyè polisye, plizyè moun, li pa fè sans, ou di. Sa di nou voye tout tan nan wot kòmandman an, n ap voye polisye al mouri tout tan. N ap voye, mwen menm, ou di, wè lapolis lan, lapolis mwen ye papa. Polis la e polis mwen ye, polis Gracia Delva li ye. Lapolis la e polis mwen ye. E polis mwen ye, polis mwen ye. M gen enpresyon, menm nèg ki t ap fè rapò la, men, li pa t gen chwa. E li pa di anyen tou. Li pa di anyen paske li pa t enkilpe m, ni temwen. Li te sigjere al li rapò. Ou pale de rapò lapolis. Ou di Guillaume. Ou, kòman ou di Guillaume? Ah, yon bèl non konsa m ap mete w ladan l. Ou di sa non. M ta renmen. Maten an, mwen menm live la. W ap tande m, w ap gade m. Si yon moun, si w pa gen, voye l bay Roody Sanon. Voye l bay Roody Sanon pou mwen. Roody Sanon. M ta renmen, nan emisyon avèk Pè Esperance, rechita avèk Pè Esperance, vin a nou 2 a, vin avèk rapò dcpj ki te fèt, ki te site non m nan, pou yo wè kote yo te ni enkilpe m, ni mete m kòm temwen nan rapò sa. Roody Sanon. Si ou vini avèk rapò, avèk rapò dcpj a, ou montre ke lapolis te enkilpe m, Roody Sanon, you the best. Paske gon bagay m te di, gon moun ki di m pa di l, m pap di l ankò. Paske ou konnen mwen m se yon nèg mistik mwen ye. Aya! Ou konn sa non. Gon bagay moun te di m pap di l. Men sepandan, si w vin avèk rapò a, rapò lapolis la, ou montre yon fwa nan rapò sa, lapolis te enkilpe m, e lapolis te mete m menm kòm temwen nan rapò sa, vous avez, vous aurez aprè twòp tan, aya, vous avez. Ok menn. Blofè, radotè, Pè Esperans, mantè, chyen, kriminèl. Ou tiye twòp moun a bouch ou menn. Ou tiye nou twòp nan geto a menn, a bouch ou menn. Ou tiye nou anpil menn. Ou fè nou gen raj menn. Ou mechan menn. Yeah. Ou kraze sèvo nou menn. Yeah. Ou kraze sèvo nou menn. Ou kraze lespri nou, Pè Esperans. Ou kraze sèvo nou nan geto a menn. Yeah, stop man. But, m pa konnen kisa moun ap si yo te gen premye a, si se pa p retounen. Men sepandan live sa, poukisa m fè l maten an?